Men zen an, men zen an. Si nou bezwen konn zen an fè, tout ti bredjenn nan pwen an fè, tout ti. Ki kote tout, ki kote, ki kote sa? Tou dabò ou sot di l, e rapè an swa li toujou gen yon jan li menm pou l di mwen tèl bagay. E Fantom, pa rapò avèk Fantom ki kanpe l di l se papa rap kreyòl, mwen men kisa m te konn di. M te konn di, si Fantom kanpe l di l papa rap kreyòl, pa egzanp Katafal ki sakrifye l, ki fè yon pakèt bagay avan l mouri, kisa Katafal ye? Epi m te vin kanpe m di gèt, Master G li menm, kisa Master G ye? On pakèt nèg ki te gentan pase ki t ap goumen pou mouvman, ki pa menm jwi 10 pousan de sa nou menm n ap jwi la, kisa nèg sa yo ye? Men lè m vin ap gade pa rapò avèk efò Fantom fè brother, e on nèg ka gen tout pwoblèm avèk misye, nan kesyon tanperaman whatever sa li ye a, on nèg tou si w pa renmen Fantom konnen w pa wi l, paske Fantom li menm tou dabò li menm sa l ap di w la l di w li, epi l fini, wè sa m ap di w l kanpe dèyè sa l ap di a. Mwen m te konn gen pwoblèm avè l men lè m vin gad tanperaman misye m gad tanperaman m m wè ki pa diferan ditou paske nèg la just eksprime l jan l vle an. Lè Fantom kanpe l di l papa rap kounye a ki rapè k pral kanpe pou enpoze l pou di non Fantom pa papa rap? Kisa ou menm kisa w pral parèt kòm agiman kisa w pral di kisa w pral pwouve ke wi Fantom pa papa rap mwen se men kisa w ye e kisa w fè? Kounye a w pral wè Fantom ki kanpe l di l papa rap depi aprè depi avan lanmò nèg yo Fantom ap fight anpil wè sa m ap di w sou tout mizik ki te sòti nan Barikad ou te toujou jwenn Fantom prezans Fantom nan te toujou remakab e te gen e te gen Brital tou epi te gen kiyès ankò te gen Dad nèg sa yo te toujou yow nèg sa yo te toujou tèrib lè yo lè pati pa yo a rive so Fantom lè w al gade Fantom nan karyè misye misye fè anpil bagay misye fè anpil albòm. Misye fè anpil album e misye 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 pase anpil mizè. Lè m di w mizè, misye se yon nèg kòmsi ki jwenn anpil move bagay sou wout li men misye viv anpil move bagay e misye still toujou soude. Pa rapò avèk kouraj ke nèg la genyen, l gen dwa kanpe l di bon mwen menm se papa rap kreyòl pou jenerasyon l lan. Pou jenerasyon l lan m pa gen pwoblèm avè l. Pou jenerasyon Fantom nan l ka kanpe. Pou sa w presize jenerasyon l lan? Pou jenerasyon l lan kounye a eben si Master G vivan Fantom t ap papa rap. Ok. E si katafal te retounen. Non men kounya eske talè, si w ap pèmèt mwen, eske non rapè yo bay lan li gen pou wè avèk ansyènte? Li gen pou wè avèk ansyen nèg a ansyen? Pa egzanp, ou di si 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 Master G te la. Non, pa rapò. Eske se paske se Master G ki pyonye a ki fè w di sa? Yeah, paske se pa se paske misye se pyonye a. Ok. Si pa egzanp, ban m di w. Men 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 Biggie pa pa pyonye nan rap, Biggie di l King New York. Ah, la pawòl. Bon m di w bon m di w bagay. Avèk nèg la k vini avèk mouvman ki premye fèt la, mwen menm lè m tou piti m ap vini m ap tande misye. Men lè m al gade tou papa ofon, m al tande mizik nèg sa yo, pou mwen menm yo pa vrèman, m pa t pran yo pou rap pa rapò avèk kounya. Lè m ap tande mizik, misye fè yon mizik mezanmi lage mwen, lage mwen. Lè m ap tande rap nèg yo, m di non. Si misye te ka parèt a sa nan epòk sa, Yo, misye te goumen. Nèg sa a te papa rap. Non sans. Pou mwen, si misye te vivan, kounye a la, a ki kè yon nèg ta pral kanpe kounye a pou al di w se papa rap kreyòl pandan misye still vivan. Bon sa m ap di w? So, pa rapò, e pou mwen menm Fantom se yon nèg ki travay, Fantom ka kanpe l di l se yon papa, li se papa rap kreyòl. Lontan m te konn di non, m pa dakò, m pa bagay, men lè m al gade tout efò nèg la fè menn, yo misye se yon nèg ki riske vi l, misye, misye kòmsi lapolis agrese l, misye pran kouran. Yo misye son nèg kòmsi k pase anpil mizè brother pou jounen jodi an la misye fon pakèt album men misye fin men misye fin blanchi tankou pè Noël baz misye still toujou ap fight so yow man si nèg la kanpe l di l papa rap li papa rap lè w pran Wendyy k vini Wendyy vini l kenbe game nan depi lè Wendyy vini an aparisyon Wendyy son bagay tèrib sa se Wendyy annik vini l lage yon grenn mizik mwen m sonje premye fwa m tande yon mizik Wendyy m te nan rapcreole.org rapcreole.org aprè 2 janvye. Epi m gon patnè m ki rele Nazbeat, Nazbeat pran yon mizik misye l tan li bay ki yon mizik ki te di Pententen yon ti videyo misye te fè tèlman bagay la pa pwofesyonèl w ap gade Wendyy k ap rap nan linèt Wendyy a ou wè CJ ki kenbe kamera a sa vle di ou wè kòmsi aparisyon misye bòdè depi lè sa misye di gèt piti sa pral bay pwoblèm wi m di a m di ti egare m di e mwen menm bon flo l ye frè m depi lontan konsa m te ye. M di a e mwen menm bon flo l ye, pa gen lòt moun, mwen menm bon flo l ye, pase alepòk G-Bobby e frè m, ou wè sa m ap di w, chak jou n ansanm n ap trip. M di e mwen menm bon flo l ye. M di lè fini lè m tande piti sa, misye trè bon flo. Ou wè sa m ap di w, m di misye trè bon flo. Men depi aprè mizik sa, mesye Wendyy kenbe game nan nan gòj, Wendyy s on nèg kòmsi, yow, chak sa Wendyy lage piblik la pran l e l dire, chak sa Wendyy lage piblik la pran l e l dire. Men yo, si tout nèg ap nome tèt yo, poukisa misye pa ka kanpe l di l se yon king? Mwen menm sa ka rive mwen menm, nan tanperaman fawouchè m, nan tanperaman clash mwen, m gen dwa kanpe m di misye se yon king san kouwòn. Men kounye a la bòdè, Wendy travay pou respè l. Mwen menm kounye a m pa vin kòmsi pou m vin di pèsòn e ou pa sa, ou pa sa, ou pa sa. Lè m potko gen tit, m te ka aksepte, m te ka goumen. Men kounye a m vin demi dye, m vin antre kòmsi nan mond pa m nan m vin aprann aksepte ti imen yo. Men bon, tande, tande. E tout ti imen yo di yo gen plas yo. Tande, non ke w genyen an, e w bay tèt ou l. Demi dye an? Non, lè m di non ke w genyen an, e ni ou menm, ni Fantom, ni Wendy, se otopwoklamasyon n fè. Se menm jan Martelly di tèt li l prezidan konpa tou. E pa, e pandan w ap di, pandan w ap di, pandan w ap di l prezidan konpa, nou tout te konn di, a, kot misye prezidan konpa, gen tabou, gen tabou, gen sistèm ben, gen tèl bagay. Men, pawòl pwisan, ma nègre. Au commencement était la parole. Pa bliye, pawòl la papa chak ou di l, li gen pou l fè efè sou ou, li gen pou l swiv ou. Lè misye kanpe l di, mwen menm, I'm a God man. Yo, m se yon demi dye, ma nègre. Biblikman, m se yon demi dye. Sa k fè w di sa? Vin, vin sou pa w la kounya. Ok, biblikman, m se yon demi dye. Kòman w eksplike sa? E mwen menm, pa rapò avèk eksperyans ke m fè, pa rapò avèk jan m ap viv, e avèk sa m ap viv, kòmsi avèk de bagay ki anndan tèt mwen menm k ap travèse, e pa rapò avèk jan tout jèn sa yo mwen ap fè mizik, kòmsi mizè nèg yo pase e konsantrasyon yo mete pou yo fè yon trak, e Bob Kayo fè l pou jwèt, pa rapò a jan m ye, yow! M son, m ka, m son demi dye. M son demi dye, ma nègre. Ou nèg ou pa dakò tiye tèt ou? M son demi dye, biblikman, e mwen menm m kanpe m di l. Kijan yon moun pral kanpe ou pral di Bob K ou pa yon demi dye? Kounye a la banm agiman. Vin a agiman paw la. Bon, gen anpil, gen anpil remak moun fè. Dayè, e, gen divès remak yo fè. Youn nan remak yo fè, yo estime ke ou pa gen spotlight ase pou di tèt ou demi dye. Like, ou pa gen yon hit, oubyen ou pa gen yon pwojè ki hit. Sa se 1. Epi dezyèmman, yo di w se yon teenager, w ap bat kò w, E, epi, e, yo estime tou, anpil fwa, gen de mizik ke w fè ki pa twò rive sou moun yo ke sa. Atis ban m di w bagay, le pli souvan ou wè nèg k ap travay darachpye, ou wè nèg k ap fè mizik underground nan, m pral fè w yon rezon, m pral fè w yon bagay. Gen de nèg ki Etazini ki pa fè hit, ki poko janm pase nan BET, ki gen lajan pase yon nèg k ap pase nan BET, ki underground. E gen de nèg tou ki nan, ki nan underground Etazini, kòmsi ki pa fè hit, yon pakèt lòt nèg fè. Nèg sa li tèlman gen lajan ou mèt ofri l milyon pou l vi ou mèt ofri l dè e dè milyon pou l jis monte pou l kite underground nan yon segond sèlman pou l fè yon ti monte l pap dakò. Kounya eske Bob Gayo underground? Mwen menm? Ou menm 1. Malgre mwen menm tout moun rekonèt mwen pou mwen menm m renmen lè map freestyle lakay mwen lè map freestyle an swa m konnen mwen menm m underground. Nan tèt mwen m underground. Paske mwen menm yo Le pli souvan lè moun nan underground pou mwen menm m jije moun k underground yo sa kap vini yo sa k dèyè yo m toujou toujou jije yo pi fò. E moun nan ka fè remak lan ou ka gade tout kote, tout kote sou tè a. W ap wè moun ki fè hit Etazini an, kòmsi la yo, lè w al tande de nèg ki kòmsi k ap fè ti rap underground k ap frape fò, nèg sa yo tèlman anraje ni nan freestyle ni nan tout bagay. Men gon bagay tou wi Bob, underground nan pa vle di ke w pa fè hit non. Pase, ann pran egzanp, tankou yon rapè tankou Cassidy. Cassidy te gen yon mizik li te fè ansanm avèk R. Kelly. Cassidy fè yon grenn hit, li fè yon grenn hit avèk R. Kelly. Enben, apre sa, misye back nan underground men. Enben, se la pou m di w. Jan nou konprann underground nan, li pa sa vre. Li pa sa la, li pa sa la. Men, underground nan an swa bòdè. Underground nan an swa bòdè. Se yon nèg ki poko fè konesans a piblik, pou mwen menm. Non, tankou, ou byen di pou ou menm. Alòske underground nan se yon chwa ke, se yon chwa atistik, oubyen se sa k fè anpil fwa yo di gen hip hop underground oubyen gen rap underground. Se yon chwa souvan atis lan fè pou l pa rete dans le formel. Sètadi, nèg lan li sou yon lebèl endepandan, li pa respekte fòm yo. Sètadi nèg la pa nan medya tradisyonèl yo, oubyen li pa nan medya jeneralman ke moun itilize. Yon nèg tankou Demi Dieu a ki pap fè ouskou, ouwi, ouwaw, ouwi. Yon nèg tankou m ki pap swiv sa paske anpil moun ap mande m pou m chanje. Nou pa rive sou trap la. Anpil moun ap mande m pou m chanje. M still toujou. Lè w byen gade, gade ti piti a k mande m yon clash. Nou pa rive sou sa yo. Ann pa antisipe. Al tande, al tande pa m nan, tande pa l la pou wè. W ap wè se, w ap wè se kafe san sik, w ap wè se kafe avèk sik, avèk lèt. Ann, non, nou pral vin sou tout sa yo, monchè. Li bonè. Vini sou, sou, sou non yo toujou. Ann ret sou non yo toujou. E, ou pale de Fantom, ou pale de Wendy, PJ, ann di Jay-Z rap kreyòl. Kounya, èske gen nèg tou ki bay tèt yo de non, ou estime k pa merite l, ki pa sanble nèg la? Oubyen nèg la di tèt li, li this, li that, an reyalite, e nèg la. Monchè, jiskaprezan e de nèg ki bay tèt yo yon tit, m aksepte l. Kiyès? O jiska 3. Gen youn ki monte nan tèt mwen kounya. Mwen gen Diòzi, ki se papa lari.